Manmi, soup la prèske bon. Wow. Gad de santi bon non. Guys, fò nou ta la pou nou wè jan soup sa santi bon. Wi guys, nou la. Nou prale, nou prale Dumas, nou pral fete premye janvye, nou pral pran soup. Nou gen manman la. Manman. Ay. Sa w gen pou di m? Gade manman pa gen lapawòl. Bon, e ou menm Naïka? Mwen pa gen lapawòl. Pral fete, pral pase yon bon jounen a fanmi mwen. Ok. Wè, men bèl antre a ankò. Pase anba la. Nan mitan vil la. Manman w ap dòmi. M ap swete nou tout bòn ane 2026. Tout moun k ap gade yo, m di nou bòn ane. Bòn sante. Kisa yo di ankò ma? Apre bòn sante. Pwosperite, bonè. Fini l pou mwen. M pa konn ankò non, sensèman. Pwosperite, apre. Bonè. Ok. Sa sèlman? Se pa. Sa w fè a pa bon. Sa w fè a, ti pa, ti pa. Olande, ti pa, kote cheval la, e ti pa. Ti pa, ti pa, sa di pa gen e cheval jodi a. Oh oh. Ah, bagay la gate. Hi guys, bonne année. Sa se Stanley avèk kasav. Sa se Tipa. W ap manje tout Stanley? Oh, pa manje. E Tipa, kisa ou ta di moun yo la nan nouvèl ane sa? Nan nouvèl ane sa pou tout Ayisyen konsyantize paske e pou tout Ayisyen konsyantize yo, pou yo toujou pran peyi yo. Ok. Nou pral manje kasav. Nou pral bwè soup. Bwè kafe. Bwè lèt. Bwè kafe. Lèt bèf. Manje vyann. Bwè ji. Wi guys, gade wè. Men pwogrè ki fèt nan lakou a so far guys, nou wè. Tout la sèkle. Tipa. Manmi, kisa w ap di moun yo nouvèl ane sa bro? Pa, ou konn sa k pase? M poko dispoze. Bon, sa pral ladan l. Ou wè jan se fè, sa nou fè anba pye zanmann nan. Byen bèl. Kounye la nou gen ta Timo k ap limen chabon an la pou n al fè, pou n ka kòmanse fè soup la. Nice, nice. Guys, nou ka wè la kounye la, nou pral pran dlo pou n ka fè soup la. Ann ale medam. Men ponp la, li 150 pye anba tè. Sa w gen la m wè mwa primo. Ok guys, kounye a la nou ka wè mwen sou teren an la. Gade tout travay ki fèt. Nou wè jan teren an gen anpil espas pou nou fè sa nou vle. Ladan l, nou wè tout la te sèkle. Tout la yo. M ban nou yon ti tou guys. M ap ban nou yon ti tou. Kay la toujou an konstriksyon. Sa e pati favori m nan. Waw! La nou kapab wè se la k pral jaden an. Tout la yo nèt, tout la nou bare tou. Bare avèk yon plant yo rele pengwen ki gen pikan ladan. Tout kote ou wè ti pye bwa yo, li bare rive jis anba a nèt, nèt, nèt. So far, la kòmanse sakle men yo gen pou vin fè tout la nèt. Epi nou kòmanse plante tout sa n ap bezwen pou nou pa bezwen al nan mache ankò. Kontinye gade videyo a guys jiska lafen, paske sa k pral fèt jodi a la ankò, jodi a premye janvye, nou pral fè bèl fèt an fami. Sa se yon pye sèd, cedar tree. Sa, pye bwa sa vrèman bon pye bwa. Sa nou wè la se yon pye sitwon. Pye sitwon. Sa se yon, m bliye kòman yo rele sa ankò, lann panye oubyen, konnen m pa twò fò nan bagay fèy yo. As you can see, wow, wè. Nou pa t ap janm panse lè nou monte la si n t ap wè bèl view sa. Gade guys, pran tan nou pou nou byen gade bèl view sa. Wè nou gen montay all around, tout otou de nou. Nou gen montay, woy, m manke tonbe wi. La se yon view plèn. And then you have the mountains, beautiful, wow. Nou gen montay yo tout otou. Nou wè sa, guys. Men la pi bèl toujou lè solèy la ap kouche, mezanmi, fò nou ta wè sa. Gade yon bèl peyi nou genyen. Wè, kote nou ye la, vrèman pezib. Pou montre nou travay la ki te fèt la. Wè, men travay la ki te fèt. Sa di nou wè pwogrè yo. Mama, fon ti poz pou mwen non. An poz? Wi, fon poz pou mwen non. Woy, woy, woy. Gade mama mwen, mama, jan mwen fè la, li pral tonbe. Li gen ale pral tonbe la, non? Gade yon bèl vi. Ma, ki vi ou plis renmen, ma? Ou renmen vi montay la oubyen vi plèn nan? Vi plèn nan bèl. Kiyès ou plis renmen? Vi plèn nan. Talè ou pral monte yon chèn la, ma? Non. Non? Ou pa nan bagay konsa? Ok. Man, kisa w ap fè la? M ap prepare bagay pou soup, legim pou soup la. Legim pou soup la? Ok. E soup sa, pou ki rezon yo fè l chak premye janvye? Premye janvye se endepandans Dayiti. Ou konprann? E gad jan w abiye, nwa e wouj. Ah yes, koulè drapo peyi m. E konsa l ye wi. Li pa t lòt jan. Bèl bagay wi. Soup la, kòmsi se yon tradisyon li ye? Se yon tradisyon li ye, paske se tradisyon peyi nou. Lè premye janvye, tout moun fè soup joumou. Soup joumou. Ok guys, nou wè la. Se joumou an. Sa di ou te deja prepare l man? Wi, m te deja blende l joumou an. Kounye a la, m pral lage legim yo ladan l. Apre sa, nan konbyen tan konsa l ap prè? Ah, sa pral depann de dife a. Paske ou konnen se yon chabon. Ah, e vre, e vre. Nan inèdtan, li ta sipoze prè. Nan inèdtan, m ta sipoze ap bwè soup la. Yes, se seleri a m ap rache la. Apre sa, m pral rache militon an. Apre sa, se sèl ou menm k ap. Kawòt. Se sèl ou menm k ap rache seleri a, ou gen ti medam yo la, yo pa menm vin ede w menm? Non, ah, yo talè m pral ba yo mete, chak sa m fin rache, m pral ba yo mete l nan chodyè. Ah, ok. Nan bonm nan. Ah, ok. Yo gen travay yo. Sa nou sot mete nan sa, se seleri. Seleri. La di lè l ap bouyi, n a montre nou ankò. Sa se militon? Sa di, sa w ap fè la kounye a, ou pral mete. M pral rache militon an. M met nan soup la. M rache militon avèk navè. Ok. Nou pa bezwen fou pou n fè yon seri de bagay. Wè nou gen sa, nou gen recho ak chabon. Wè. Lè nou bezwen lave yon bagay, e nou itilize sa pou n fwote, pou n lave vesèl yo. Ou itilize sa Bondye ba w. Wi. Sa Bondye ba w. Ou itilize. Fèy natirèl yo. Ou itilize fèy natirèl. Bon, okontrè, se fèy sa yo ki bon. Yo di ni lè w ap toufe diri tou, e pa vre? Ou ka mete bannann, fèy bannann, olye w al mete plastik oubyen aliminyòm, paske bagay sa yo sa pa bon. Pa bon, yo bay kansè. Vas-y, eksplike moun yo, manmi, kisa pou yo pa itilize ak sa pou yo itilize. Pale a moun yo. Gen moun ki konprann. Lè y ap toufe yon diri, lè yo mete plastik ladan l, lè yo mete papye aliminyòm ladan l, e depi bagay sa antre nan kò w, se kansè l ba w. Ou wè l pi fasil pou fè l. Men, ou konnen, ou pa genyen fèy bannann. Yo pa gen fèy bannann a la pòte yo, ou konprann? Lè konsa. Pito chèche yon, si y ap kwit yon diri, whatever sa y ap fè a ki bezwen toufe, Pito chache yon chodyè ki gen bon kouvèti. Ou konprann? Yo ka mete yon kouvèti, apre sa ou mete papye aliminyòm nan sou kouvèti a. Men afè ou pa ka mete papye aliminyòm nan dirèkteman sou manje a. Paske gen ti bagay k ap soti ladan l, k ap antre nan manje a, epi k ap vin antre nan kò w. Epi men ou, men danje. N ap bat pou nou rete pi natirèl posib. Ke posib. Ou konprann? Tankou la, soup la n ap fè la, nòmalman, m gon pye kalbas la. Se pou m te fè kwi, pou m te sèvi ti bòl, pou m te sèvi soup la ladan l, men m pa t gen tan. Ou konprann? Paske Bondye li ban nou tout afè nou, wi. Se nou k ap chèche. Ou konprann? Tout sa Bondye ban nou. Ni kokoye tou, wi. Wi, ni kokoye tou, ou ka fè bòl avè l. Ou ka kase. Wi, li ban nou tout afè nou, wi, men nou, bòl plastik, tout sa Bondye ban nou yo, nou ba yo non. Yo di moun k ap manje nan kwi, yo ba yo non, se moun k ap sèvi sesi, se moun k ap sèvi yon seri de bagay. Ki sa yo di y ap sèvi konsa la, man? Moun yo di yo, ou konnen moun yo kwè, Ayisyen kwè nan bagay vodou. Yo kwè nan bagay sa yo. E lè konsa, lè yo wè, depi yo wè kwi, tankou yon bòl nan kwi, epi yo gentan di yon lòt bagay. Men si se blan k ap vann li. Men si se blan k ap vann yo l, epi y ap kouri achte l byen chè. Wi, y ap wè l kòm yon liks. Egzakteman. Wi. Pase ou pa wè, ou menm, ou sonje de ti bòl ou t achte. Byen chè, wi. Byen chè avèk koko, yo te fè po kokoye. Wi. Ou achte yo byen chè. Ou konprann? Men se Ayiti, yo pa t ap gen valè. Ou konprann? Yo t ap jwenn non pou yo ba yo. Men monchè, nasyon ayisyen sa papa. Pwoblèm. Se pwoblèm, pwoblèm. Pandan l ap pale a la, l gentan fin kale tout. Ou pa waste time ditou. M konn sa m ap fè. Se navè a kounye a m ap rache. Kounye a la, nou pral mete l nan sa. Pou soup la. Mete ti navè, m renmen navè. M renmen vejetab menm nan soup. Gade mama, mama al nan solèy. Ma, poukisa w renmen solèy la? Li jis bon pou sante a. Chak maten lè w leve parèt nan kabann ou, anba dra pou w le, vin deyò a pran bon solèy, wè. Gade, mache, fè ti mache, fè ti egzèsis, chofe kò a. Konprann? Pou ka toujou rete jèn. Se sa, w ap granmoun vit. E kawòt m ap rache la. Men kawòt la, m ap pral mete l lè soup la prèske bon. Pa l twò kwit. Ou konprann? Se pou m pa di m ap mete l kri nan soup la, ou konprann? Men m ap mete l nan dènye moman lè soup la prèske fin bon pou se chalè a ki kwit li, ou konprann? Pou l pa bouyi twòp. Soup la pral an penpan la. Bon soup joumou. N a pral bwè premye janvye sa a. Ou konprann? N a pral bwè an fanmi. Sa w ap koupe kounye a la, man? On yanm. Yanm. On yanm jòn. Ok. Fò souke l. There you go. Ok guys, kounye a la sa m pral fè, e m pral pran, gade, mwen ta kenbe tout kon sekirite, gade. Men nou gon sekirite bò pòt la. Nou gon sekirite. Ok guys, kounye a la nou pral koupe fèy bannann pou nou ka mete sou tab la, pou nou fè tab la byen bèl. E sa se ide manman m. W ap pran bèl. Kiyès ou wè ki bèl? Meni, meni, meni. Oh, sa bèl wi. Ok guys, fò m pran yon lòt. Men yonn ankò. Kote l? Sa k anwo a la? Non, w pap ka rive. Men sa. Ah, sa di w vle di m kout, Naïka? Sa? Yeah. Naïka di m kout. Ban m kenbe pou w. Fèy bannann bèl wi. Anpil. Son e yon ti mennaj fè yon piknik pou ou, aprè sa li mete fèy bannann atè a. Lè m fè w fè rankont la, konsa w ap fè? Pou n chita, èske w ap twouve l bèl? Wi. Pito m pran plis pase m pran mwens, ou konprann? Ou ka pran sila wi. Sa? Wi. Li pa chire non. Men fèy bannann yo. Kòman w rele? Francian. Bon, pa vin bon m Francian. Man Francian. Tout bèl, tout bèl. Designer a design. Wi, konsa yo. Sa bèl. Ali ap di m li wè m tout sou YouTube. Ba, se pa kou dèyè bagay, w ap voye m sou YouTube, nèg. Sa se yon pwofesyonèl ki la, manmi. L byen chita la. Sa di fò l ta kòmanse bouyi talè la. Wi, prèske, bagay la prèske bouyi, wi. Manmi, soup la prèske bon. Waw. Gad de santi bon, non. Guys, fò nou ta la pou nou wè jan soup sa santi bon. Bon joumou òganik. Li gen ti piman ladan l tou, e pa vre? Wi. Byen bouyi la. Aprè, lè l prèske fin bon, ou pral ajoute sa ladan l. Sa sa ye, sa se kawòt. Kawòt avèk pòmdetè. E sa k fè ou poko vle mete yo ankò? Non, paske m pa vle mete yo pou yo pa twò kraze. Ok. Epi kawòt la li menm, pou l pa pèdi vitamin li. Konprann. Ann ta vin goute pou wè si sèl la bon. Ou pral byen manje la an fanmi. Paske m pa vle mete twòp sèl, paske ou konnen vyann nan. Pral lage sa yo nan. Pa lage l fò pou l pa. Men kwè jan m fè l la pa bon, m ka kole l ladan. Wi. Sa m brase l. Kounye a nou pral kouvri l pou nou kite l bouyi. Nan konbyen minit l ap bon la menm? Sèl step ki rete se vyann nan. Nan 15 minit li sipoze bon. Nan 15 minit? Wi. Ok guys, sa vle di nan 15 minit la nou pral bwè soup joumou. Sipa kisa sa ye la? Sa? Sa se veso tradisyonèl, sa se kwi yo fè avèk kalbas. Wi, li soti nan pye sa. Li soti nan pye kalbas sa. Ok. Sa nòmalman sa se bagay natirèl, veso natirèl. Nou ka bwè soup la ladan l menm kounye a la? Wi. Fò n fin grate l? N ap netwaye, fè n fin grate, nou lave l, nou pase frèt ladan. Pase yon ti dlo. Nou pase dlo ladan l, soup li. Ok. Anndan l byen bèl. Alright guys, right now. Mi ap mete vyann nan. Ki vyann sa ye man? Vyann bèf. Kisa nou panse de soup la? Li bon. Nou grangou, nou di l bon. Èske l bon mwen? Sèl sa l bèl li gen ti piman. Li gen piman. Ah ok. Oh. Li potko anrejistre. Li potko vini e kounye a l vini. Li gen bon piman. Ok kounye a la Naika eksplike kisa w ap fè la. M pral mete yon lèt bouyi. Sa se yon lèt bèf guys. Sa bèf ki soti maten. Men fèmyè a. Sa se Tipa. Wi. André. Sa se majistra. Majistra. Jean Joseph André. Jean Joseph André. Ah ok. Majistra Jean Joseph André. Si yon moun vin Duma ou pa wè majistra. Wi. Ou pa. Fò tcheke a majistra anvan. Majistra pou refere w. Mèsi. Soup la sanse bon. Ok guys, so challenge la kounye a la se pou m eseye pran e kalbas sa ki nan mitan an. Vire l, vire l, vire l, wi, vwala. Wa, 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 li pa kraze, li bon. Sa bèl wi. Men nan sa m pral bwè soup la. Wi, men bòl natirèl wi Bondye fè pou nou. Bondye ki ban nou pye kalbas pou nou fè bòl pou nou. Alright guys. Yon bèl bagay vrèman. Nou kite yo, nou di non, se moun k ap sèvi lwa. Kite yo mete sa sou Amazon pou wè si moun pap achte l. Nou menm kòm Ayisyen, fò nou sispann panse yon seri de bagay, chanje mantalite nou. Ou konprann? Jis paske bagay la la se Bondye ki ban nou l. Apre sa se Bondye ban nou, nou itilize l pou nou sèvi. Alright guys, e soup la prèske bon la. Wi. Kounya se yon ti goute map fè la. Nou gen pou nou mete nan sa tou. Men pen yo. Mwen ka mete nan gwo kwi la pou nou tout ka pran. Kounya la. Pare. Atansyon non. Atansyon. Jodi a si m pa t vin nan lakou a la a pou m te vin fè soup la, m t ap manke yon bagay, se konsa jounen m akonpli. Ala bagay dou, se soup premye janvye. Kounya la n ap manje. Naika, kòman ou wè soup la? Hein? Naika pale non. Pale. Se pa li bon, li bon kisa? Soup la twò bon, li pa ka pale. Li bon. Li bon. San demen nan, m ap mete w nan premye avyon m fè w ale paske m wè w twò cho. E ou menm, Ma? Se nan sa m ap bwè soup la la. Nan kwi. Nan kwi, wè. Zanmi yo. Sa l ap chèche konsa? Vyann. Ma. Dada, kisa ou gen pou di moun yo? Se kamera pou gade. M ap di yo bòn ane. M swete yo bon konba. Paske isi ba, se on konba. Vin bwè bon ti soup. Soup. Wi, soup joumou. Ou bliye? Bouyon. Bouyon, ou ta pral di. Se soup sa ye, wi. Sa se kremas la, guys. M fin bwè pa m nan, men m pa sou, non. Manman m panse m sou, men m pa sou. Non, m pa sou. Sa se yon gato a loranj. Vrèman bon. Sa se yon gato a loranj. Bon anpil, wi. Mama, poze kò w, ok? Nan woule, woule. Kon m wè w, boum, ou woule tonbe anba. Gade solèy, la nature. Sa kounye a la, guys, nou pral fè yon ti popcorn. Kouri, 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 pran bagay la pou kouvri l, ma. Guys, wè, ni pèpèt la.